Bonjou, bonswa, sa depan de kote w ap koute nou maten an. Nou byen kontan rejwenn ou ankò sou chanèl enfòmatik k ap enfòme ou tout sa k ap pase andedan peyi w la ann Ayiti. Bon, pou maten an, nouvèl ke nou jwenn maten an, se n ap antre nan vil Okap, kote yon demwazèl ki gen 19 an pèdi lavi l, kote mennaj li ki gen 43 an li menm, li te deside touye l, yo jwenn kò a nan yon beny kote li pete 2 grenn zye l pou fè jalou. Gen yon lòt fi ankò ki manman 3 pitit ki mouri, se mari l ki rache l avèk kout manchèt. Si w fèk antre nan chanèl sa a, n ap envite w silvouplè abòne avèk chanèl la, kite kòmantè pou nou, epi aktive ti klòch la chak fwa ke nou mande yon videyo l ap tonbe pou ou. Nou di mèsi avèk ou menm deja ki deja abòne e ki kite kòmantè pou nou. Nou p ap pran anpil tan epi n ap al lage videyo a. Nou mande w koute ansanm avèk nou. Yo pa rive idantifye asasine li, ba l plizyè kout manchèt nan tèt, e pou kounya la dam nan li menm li sou kabann lopital e daprè enfòmasyon yo dam nan li menm li ka temwanye e l ka fè konnen kiyès moun ki asasine l yo e lapolis menm deja arete plizyè moun nan kad zak sila. E fò nou nan toujou kèk enfòmasyon toujou, fò n di ke popilasyon Jibile a li menm ap rele osekou paske yo gen kèk tan la yo pa janm jwenn dlo nan zòn nan. Bon, nou te anonse deja gen yon kamyon dlo te mete disponib pou tout moun nan Ansavo, men moun nan zòn Jibile di yo pa, yo gen kèk tan yo pa wè bagay konsa pase bò lakay yo. Kòman Ansavo leve pou maten an, jan m t ap di nou an, se yon Ansavo ki leve avèk yon lapli k ap tonbe anpil depi yon prè de 15 minit konsa lapli ap tonbe e fò n di ke nou te pase nan lari an, nou te wè aktivite yo te kòmanse ap reprann, kote ke nou te wè machin k ap padat yo avèk plizyè machin k ap asire transpò Ansavo avèk Miragwàn e se pa ta te prale nan kapital peyi an. E nou te wè tou kèk elèv bò kote edikasyon, kèk elèv lekòl, elèv lekòl primè yo e avèk elèv lekòl kolèj Sentàn yo. Men pou lise an, lise an yè, n ap raple ki pa t fonksyone yè paske pa t gen pwofesè. Elèv yo te vini men yo pa t jwenn prezans pwofesè, yo te oblije retounen lakay yo. Kòman sa ye pou nou toujou nan afè edikasyon, nan afè lekòl yo, nou wè nou toujou wè lekòl mè a li menm l ap fonksyone devan lekòl mè a kòm dabitid, nou wè tout machann yo menm ki prezan nan lè nou te pase an. Nou te fè nan zòn Kafou Michèl, kote la nou te wè ponp lan li menm, jeneralman la nou konn wè tout moun mase nan maten pou asire e gaz. Epi yè nou wè jis anpil moun avèk anpil moun avèk veso pral pran ap achte gaz pa pil pa pakèt. Nou pa konn èske se yon pàn gaz yo sispèk ap genyen nan peyi an. Nou wè depi wikenn nan anpil moun ap achte gaz, ap achte anpil gaz mete lakay yo. Nou pa konnen ki sa k pase, èske se pàn gaz yo sispèk k ap genyen, men yè nou konstate anpil moun te deja nan ponp lan byen bonè tout nan aswè, ponp lan li menm t ap bay gaz, t ap bay gaz, anpil moun ap achte gaz pou mete lakay yo. Se konsa sa ye pou jodi di 16 avril. Stevenson, Stevenson, Wi, alo? Wi, wi, menm jan m te Kap-Ayisyen wikenn dènye, kòm ou fè mansyon de lapli an ki ap tonbe nan komin Ansavo, èske lè gen lapli, sitwayen yo pa an difikilte? Bon, sa fè kèk, yo te konn an difikilte nan lontan, men sa fè kèk tan yo pa twò an difikilte konsa, paske se pèsonn ki konn pran dlo lè lapli a tonbe anpil. Ebyen ok, mèsi. Dakò, mèsi Diego, mèsi Johnny, bòn jounen tout. Mèsi Stevenson Henry. N ap kite Ansavo, n ap pran direksyon Tigwav. Aprè n ap pale avèk Peterson Jean ki nan Gwo Mòn, men la n ap pran direksyon Tigwav. Men avan nou pran direksyon Tigwav, ban m di w Jetro genyen krim pasyonèl k ap fèt toujou nan plizyè zòn nan kapital lan. Okap Ayisyen, m aprann gen 2 fanm ki pèdi lavi yo pandan wikenn lan. 2 krim pasyonèl. Toudabò, premye a nou aprann se, donk moun ki mouri an se Gina Germain, Li gen 19 an, yo jwenn kadav li nan yon twalèt nan nivo seksyon kominal Petitans, egzakteman nan kafou Labatwa. Moun ki ta etenn souf li an se Vilama Junior ki gen 40 an, 21 an de diferans, ki ta sanble ti zanmi li, donk ta mennaj li, Junior, Vilama Junior. Sa misye fè, misye li vyole li avan li tiye li, epi li pete 2 zye li, donk daprè enfòmasyon yo. Donk kounya la, li nan men otorite polisyè yo, donk l ap tann yo pwononse santans li. Donk yon nèg konsa ki fè yon krim konsa, si l ta koupab vre monchè, nou wè sa m vle di a. Lòt bagay, lòt fè genyen nan lokalite Sent Filomèn, nan lòt ka, donk se nan lokalite Sent Filomèn, genyen Joalène Gilles li menm ki se yon manman 3 pitit, li pèdi lavi li. Enfòmasyon yo se mari li, Pierre Louis, ki ta etenn souf li, men li ba l plizyè kout manchèt, donk li tiye li. Men kòman moun fè gen kè Sa se lachte. Konsa, misye se jalouzi. Lè m di w nèg ou pa kapab avèk yon fi, kite l. Menm si w ta bare a fi a se yon lòt kabann, ou konprann? A yon lòt moun, si w pa ka viv avèk li, kite l. Konvenk tèt ou se nan yon rèv ou ye. Kite li, bon, gen de bagay ou wè, gen de bagay ou wè, premye travay pou fè se tèt ou pou konvenk ke se pa yon verite. Gon fim konsa, e pa vokasyon an. Lè l al mennen madanm li kay doktè a, epi, ou konprann? Epi li di, bon, se gen nan fim mwen ye, ou konprann? Se yon fim. M pa wè enpòtans sa a. Paske ou fi twonpe w, ok, l twonpe w, ou twouve ke l twonpe w, kite l. Ya, kite l. Kite li. Ou pa bezwen kòmsi ap. Se yon prensip li vyole ke nan relasyon gen de prensip ki reji relasyon an. Yon fwa ke prensip lan vyole, se. Bat moun nan oubyen tiye li. Donk, le pli souvan, ban m di w bagay. Li pa fasil tou, non. Fòk gon gwo travay ki fè, wi. Non, men l twonpe m, kite l. Non, wi, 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 ou kite l. Osi senp, kite l. Men fò n admèt, men fò n admèt tou ke se de desizyon ki, bon, se sa yo di, ki pa difisil pou pran. Depi w marye oubyen ou ap viv avèk yon nèg, Ou marye a. Fanm ap viv avèk yon nèg, marye, li twonpe w, met nan tèt ou, li ka twonpe w. Ou kenbe l twonpe w, kite l. Wi, wi. Osi senp. Yon flagran deli. Men Labib la klè tou, wi. Osi senp. Bib la klè tou. M pa rive nan Labib. Ou pa gen dwa remarye si moun nan pa mouri. M pa rive nan Labib menm. Sa tou konn pote ti difikilte pou moun nan konn pran desizyon. On nèg k ap bat on fi. Ok, bon, kisa ou jwenn nan w bat on fi? Se lach. Tout nèg k ap bat fi, m rele w lach. Sa se lachte l ye. Fizikman, fizikman n pa reponn. Fi a enferyè pa rapò a ou menm. Wi, sa se yon eksepsyon. Tout règ toujou gen eksepsyon. Gen de fanm ki fò kon gason. E kòpilans li, depi l parèt, teknikman, nèg la nan karate la, menm si sa m konnen p ap ka fè anyen pou mwen. Ou konprann? Men, li pa nòmal pou nèg kontinye ap tiye fi pou krim pasyonèl. Epi a manchèt ankò. A manchèt. Non, men lè w di, ou fann tèt moun nan. Non, se pou moutre w ke gravite a. Ki kote lachte a rive. Ou pa ka gason w ap tiye yon fi avèk manchèt. Non, men ou pa gen dwa tiye ditou. Wi, ou pa gen dwa tiye ditou. Ankò pi avèk manchèt. Gravite lachte a. Wi. Hein? Fizikman ou gentan siperyè a moun nan. Ou itilize yon manchèt pou tiye moun nan. 3 pitit. Se grav. Se grav. Bon, nou swete ke lajistis fè travay li, ke moun sa yo peye pou zak yo fè. Pou zak yo fè. Peterson Jean nan Gwo Mòn, kòman nou ye?